Mwen panse odyo sa a, ou di mwens videyo sa a, li plis kontribye nan agrave ka Pastè Lochard Remy an ke pote solisyon. Sa n pral tande la a, se yon konvèsasyon antre madanm Pastè Lochard Remy avèk anpil lòt frè mizisyen ki ap viv Ozetazini. Men analiz pa m pote m pou di èske madanm Lochard Remy te konnen yo t ap anrejistre l? Èske l te bay dwa pou yo anrejistre l pou yo mete odyo a sou entènèt? Ou di mwens èske moun nan fè l avèk pwòp otorite l, pwòp fòs li? Si l fè konvèsasyon sa a e l lage l sou entènèt, pou ki rezon li lage l sou entènèt? E m prale pwofondeman pou m di, èske nou kapab pran desizyon san pastè Lochard pa ta bay dwa pou n negosye ak bandi pou li? Lochard Remy s on nèg tout moun konnen. E mwen menm, m pale an konesans de koz, lè mwen t ap viv an Ayiti, de kote de moun mwen wè ki gen respè pou Lochard Remy, se nèg ki ka mache jan l vle, lè l vle. Gwo vòlè pa ka kidnape Lochard Remy. Donk, lè m di odyo an plis fè l mal ke l fè l byen, e aktyèlman, nou konn kisa mesye yo ka di. Byen ke nou konnen pa gon atis ki pral met ansanm vre pou ta sanble kantite kòb sa yo di a. Se la l fè l mal. Byen ke w konnen ke l ap difisil pou yon nèg ta retire 100 000 dola nan pòch li, di l ap kontribye. Donk si n ap sanble 2 milyon dola, fòk gen plizyè moun ki ka bay 100 000 dola pou n ta sanble 2 milyon dola. Donk nou vin konnen ke se kaziman enposib. Ki pral fè bandi pral di ebyen ou ka jwenn kòb, n ap kontinye kenbe w. E gen lòt bagay tou nou ta mansyone, kesyon tout moun ap mete ajenou, rele bandi yo, mesye, fè gras. Kot Bondye nou an? Kote Bondye nou an? Kote Bondye nou an? Alò Bondye nou an pa ka lage pastè Lochard Remy, pastè pa l la, sèvitè l la. Bondye nou an pa ka bay Lochard Remy libète? Kote sa Bondye nou an pa ka fè a? La Lochard Remy dwe pou l dwe tout rès cheve nan tèt li paske yo te kidnape l, vann ti kay li posede, vann tout ti sa l genyen pou yo lage l pandan l fè tout karyè l ap sèvi yon Bondye vivan? Ban m kite w al nan videyo a. Un moment. Kòmanse tande son an. Mwen èske ou menm ou tande l? Ap ranje sa. Bondye ap delivre e pastè Wi, se Bondye nou genyen, nou fè Bondye konfyans, se Bondye nou genyen, se Bondye ki abitye e mete nou deyò, e nou konnen Bondye ap kontinye mete nou deyò, nou fè Bondye konfyans. Amen. Sa se san dout. E Bondye nou genyen, se sou li nou apiye. Èske kidnapè yo rele w, ou pa resevwa okenn apèl de yo menm? Wi, yo rele m 2 fwa deja, dezyèm fwa yo di yo mande 2 milyon dola US. Bon, e jan m di w lan, e tout afè nou, nou lage nan men Bondye, Bondye konn sa l ap fè, Bondye konn kòman l ap mete sèvitè l deyò. Ok. Amen. Madan pastè, e èske kounye a se sou desizyon nou menm etanke kòlèg, atis epi zanmi Pastè Lechard, ke w konnen Pastè Lechard gen anpil moun ki renmen l, kounye a se sou desizyon nou pral konnen èske gen yon rasanbleman ou ta vle nou menm nan Etazini fè pou nou voye ba ou, èske y ap desann 2 milyon an oubyen yo rive nan yon tarif oubyen yo rete nan 2 milyon? Bon, yo te di y ap rele ankò, yo poko rele. Yo te di y ap rele yon twazyèm fwa, yo poko rele. E jiska mentnan, jan m di w lan, se Bondye nou fè konfyans, se li menm nou genyen, se Bondye nou genyen, se li n ap rele, se li menm nou konnen ki ap mete sèvitè l deyò, paske nou konnen nan lye li ye a, li pa pou kont li, le Pè la, le Fis la, le Sentespri prezan. Ou konprann? Se Bondye ki konnen sa l ap. Wè madan pastè a la, li montre w ke li menm li konfyan e se Bondye yo fè konfyans. Mesye yo, ou wè li pa enterese de kòb mesye ap ofri a, li pa enterese. Li pa enterese ditou. Donk, men mesye yo konfyan, yo alèz. Se tankou si yo di 2 milyon dola yo pral met ansanm epi y ap jwenn li. Sa fè, nou menm nou poko konnen sa. Nou poko konn sa pou nou fè, paske kote nou pral gen, kote nou genyen 2 milyon dola ameriken, kote nou genyen 2 milyon dola ameriken pou nou ta rasanble pou nou pot bay moun. Ou konprann? Donk, se sa k fè m di w, Bondye nou fè konfyans. Wi, wi, brother Cyril. Etandone ou te, etandone devon yo kidnape mari w, èske w ka bay kòman sèn nan te ye, kòman sèn nan te ye, èske te gen anpil. Bon, kòman sèn nan, kòman sèn nan te ye, kòman sèn nan te ye, nou pa t gentan, nou pa t gentan rive sou lari, nou t ap sòti nan, nan enpak, alò, wi, nou nan koulwa kote pou nou sòti, ki pou ban nou sou lari, ok? Donk, avan ke nou menm rive sou lari an, kounye a gon machin, nou wè ki te kanpe epi gwoup li derape, epi li ap vini tou dwat sou nou, epi kòmsi l ap vini pou l frape avèk nou, kounye a pastè fè yon kout volan adwat pou evite l, li fè yon kout volan tou, li kwaze nou pi rèd, kounye a pastè panse se kèk moun ki pa konn ki ap kondwi mal, kounye a pastè di o sa moun sa gen la, epi le moman ke l fin di sa, epi nou wè 2 pòt dèyè yo ouvri, epi nou wè menm 4 nèg desann avèk zam nan men, epi sèlman m ap gade, epi m di Jezi pwoteje nou. Jezi pwoteje nou. Epi pandan m di sa, epi yo gentan rive bò pòt lan, epi yo sèlman ouvri, rale pòt la, yo ouvri l, epi yo rale pastè mete l atè, epi yo pouse do li, epi yo fè l monte yon lòt machin, epi antretan gen youn ki panche anndan machin nan, mwen menm m panse se tire l ap tire m, oubyen se rale l ap rale m tou met atè, epi m fè yon lòt efè tou, m di genlè, m di genlè se mete l ap mete, m di genlè se monte l ap monte. Pou li ale avèk mwen nan dezyèm machin nan, machin mwen ye an. Kounye a, epi lè m gade m wè se machin nan li etenn, li etenn machin nan paske m pa konnen petèt li genlè panse m pa konn kondwi. Li etenn machin nan, epi li fèmen pòt machin nan, li kite m chita, epi li vire l ale avèk pastè sèl. Trè byen. Lè yo pran pastè Losare, lè yo pran pastè Losare, kòman, kòman w santi moral pastè a? Kòman w santi l? Ki dènyè pawòl pastè a di w? Lè yo met lè yo pran. Non, pa gentan gen dènye pawòl, pa gentan gen dènye pawòl, si gon dènye pawòl se mwen ki te di l paske se m di w lè m wè moun yo ap vin sou nou m di Jezi pwoteje nou, Jezi pwoteje nou, se mwen ki di sa men pa yo vin chita trankil, ou konprann, epi moun yo annik vini, epi yo rale l yo sèlman pouse do l yo foure l nan lòt machin nan, donk m pa gentan ni wè l ni wè kòman moral li ye ni anyen, m pa gentan sa. Madan Pastè Locha, nou genyen, nou genyen, nou gen frè Sony sou liy lan, nou gen frè Wilson, nou gen frè Labadi, nou gen frè Benedict. M kwè tout moun sa yo la, nou pral fè yon, yon priyè espesyal pou tout jou ki rete pou Bondye fè operasyon l li menm. Men, pandan sa n ap priye a tou fò n fè aksyon. So, nenpòt sa w ta tande yo di, Fè nou konnen nou menm, kòm mwen deja konnen se frè Sony k ap an chaj. Nou menm n ap fè anons, frè Sony ap an chaj pou resevwa whatever. An poukisa, poukisa, poukisa sa bezwen anrejistre e anplis pibliye? Poukisa? Pou ki rezon sa bezwen anrejistre e pibliye? A kèl fen? Poukisa sa bezwen anrejistre e pibliye? Paske nou pa nou pa gen matirite? Paske nou fè l pa mechanste? Paske nou fè l paske nou pa gen konesans? E nou gen dwa anrejistre vwa yon moun pibliye l san l pa ban nou dwa a? Sa isi ta bay pou yo voye paske ko vle l ko pa vle l nou deja konn nan ki peyi n ap viv nou pa ka di nou p ap bay kòb, nou p ap dis, n ap rete dan lapriyè, n ap lapriyè, men n ap fè aksyon tou. Ok? So, si ta gen yon mouvman, fè nou konnen si mesye yo ta desann pri, fè nou konnen epi nou menm pou n konn kòman pou nou ede w. Bon, jan ke mwen di w lan, pas, yo te, aprè yo fin di sa y ap di an, yo te di ke y ap rele ankò, paske yo di, lè yo fin di 2 milyon dola a, m di non, m di bon, ki kote nou kapab jwenn 2 milyon dola pou n ta ba nou? E la yo di bon, yo pa konn sa m ap pale a, yo di y a rele ankò, epi yo fèmen telefòn nan. Ou konprann? Donk, apre sa, yo poko rele ankò. Madan pastè, gwoup la sa idantifye? Alo, wi. Ki gwoup? Èske se 400 mawozo? Èske se. Bon, lè yo rele a, mwen te mande yo, mwen te mande yo avèk kiyès ke nou annafè, m te mande yo sa. Yo di ke se moun ki ap pale an di, mesye m pa konn nan men kiyès pastè ye la. M di non, m pa konnen non. Èske ou kapab di m nan men kiyès silvouplè? Li di m ke se nan men bawo plenn nan. Se sa l di m. Bawo plenn nan? E sa, se konsa l te iti, e se konsa li te idantifye li menm, m pa konnen. Bawo plenn nan 400 mawozo, 400 mawozo. Ok, frè Benedict, ou pa gen anyen pou di avèk madan pastè? Ban m yon segond, brother Cyril, ban m yon segond. Cyril, ban m yon segond. Frè Benedict, ou pa gen anyen w ap di a madan pastè? Ki sou liy lan? Frè Benedict, ou la? Wilson? Wi, m ta renmen. Wi, mwen, Rosiny, mwen la. Yeah, m t ap di si w pa gen anyen pou di a madan pastè Locha ki sou liy lan. Wi, bon, m ap salye pastè madan Locha, se frè Benedict Lamartine. E mwen gen sè m ki manm legliz lan, ki se Magalie Lamartine. E mwen di w, sè m, kenbe la pa lafwa. E ou mèt konte sou nou, n ap lapriyè pou ou, e nou kwè ke Locha Remy p ap gen anyen, l ap tounen san e sof. Nou kwè nan sa. Non, nou rete kwè sa tou. Nou rete kwè Bondye ap mete sèvitè l la deyò. Ok, nou rete kwè l tou, paske nou menm se Bondye nou genyen. Ou konprann? Si gen yon moun ki konte sou lòt bagay, nou menm se Bondye nou genyen. Se sou Bondye nou konte. Sa vle di, se Bondye nou genyen, se Bondye ki ap mete nou deyò. Epi se pa premyè fwa, se pa premyè fwa paske yo tire nan zòrèy pastè deja menm. Bondye pa t livre l. Yo tire menm plizyè fwa nan zòrèy li, Bondye pa t livre l. Ou konprann? Sa vle di menm Bondye te mete l deyò a, nou, si Bondye kite sa fèt, nou rete kwè Bondye gen yon rezon pou sa. E Bondye nan tan, nan moman opòten, Bondye ap mete sèvitè l la deyò. Paske nou menm nou rete kwè ke e travay nou nan Bondye. Si w konprann ke madan pastè li menm li fè konprann li pap negosye ak bandi se ak Letènèl lap negosye. Li pa mache nan lojik al fè ofrann pou li, pou ke l lage mari l, etc. E fòk mwen di n tou, seryezman, pozisyon sa a, ou gen dwa, se lè w ladan l pou w konprann li. Men n ap di, kote Bondye nou an? Si tout moun nan, si yo kidnape yon pitit nou, yon fanmi nou, e yon lidè entènasyonal kòmsa, epi nou tout ap mande bandi yo padon, n ap fè kòb pou n pote ba yo, bandi sa yo nou dwe yo pou n preche yo levanjil. Yo menm yo bezwen wè la gloire de Dieu. E mwen deklare ke cette maladie n'est point à la mort, menm jan Jezi Kris te di l pou Lazare. Donk kidnapin sa e pa pou mal, men se pou byen. Anfèt, konklizyon konvèsasyon sa, li pa t dwe sou rezo yo. Li pa t dwe anrejistre, e moun ki anrejistre l, ki lage l yo, yo dwe yon ekskiz fòmèl. E si tout fwa, hum, sa ta al pi lwen, sa ka agrave lè choz. Bondye pa an ven. Konprann? Donk, nou kwè nan Bondye, nou konn Bondye ap fè sa pou l fè nan moman pou l fè l. Konprann? Se sa nou kwè nou menm. Wilson? E bò kote pa nou, depi aswè a la, n ap pral rele moun pou nou kòmanse lapriyè, paske nou pa gen lòt moun ankò, sèvitè a, se travay Bondye l konn fè, li pa ka al nan bal, li pa konn anyen, se Bondye l konn bay. E misyon an poko fini, e fòk misyon an kòmanse. Amen. Labadi. Alò, alò, Rosiny, m ta renmen poze madan pastè yon kesyon. Jis, lè yo apwoche a, ou di yo rele w plizyè fwa, yo di w pa konn sa w ap pale a lè yo mande w 2 milyon de dola pou yo lage sèvitè la? Pwoblèm ou an se ou. Konvèsasyon yo flou. Are you still wasting time and money running your. Donk, plis nou kanpe pou n pou sou kesyon lajan, lajan e lajan. Ke nou tout met ansanm e kontinye priye pou Pastè Lochard Remy. Lè Pyè te nan prizon an, e yo ta pral lapide l nan Actes des Apôtres chapitre 12, se pa t padon yo t al mande Ewòd, se Bondye nou te adrese. E menm Bondye sa a ki te la yè a, li la ankò jodi a. Bondye beni w.